M te di nèg yo, gen de bagay pou yo chanje. M konprann y ap enpoze yon mak, men otomatikman, lè w vin la, ou nan Amerika, fò w konprann filozofi peyi sa. E enfliyans peyi sa genyen sou rès mond lan, e jan yo advertise yon seri de bagay ladan li, ou menm, fò w gen anpil enfliyans pou w enpoze yon bagay ki pa rete anndan peyi sa. Tou, nèg yo di konsa, madanm moun nan men w, w ap fè foto kote w pral poste l. Ou panse gen moun k ap enjoy sa a? Non sèlman lirik yo tou, mwen m panse ke menm teni vestimantè nèg yo, m pa gen pwoblèm avè l non. Ke nèg yo ka toujou enpoze nan de sware de grande envergure kote ke peyi a ap reprezante. Men nan aktivite regilye kote gon piblik restren ki vini, m panse ke nèg yo sipoze pi fit. Jan nèg yo moute y ap di wòb la fò nou chanje stil, m ap di nou yon pawòl. Lè m t ap vin la, m pa t vin yon loubouten nan pye m lè m t ap vin USA. Wòb mwen an, lè m te mete l, li te kouvri tout men m nèt, menm dwèt mwen pa t ka wè paske m te mete yon gwo wòb. Lè sa potko gen mwayen pou m modifye l. Epi m tonbe èpòt Toussaint Louverture, e wòb sa ka tire moun sou mwen. Ki pwoblèm ki genyen ant Guy Wewe e Vag Lavi? 2 nèg Nòdwès. Yon medya. Yon atis. Où est l'indifférence? Antouka, dosye Vag Lavi e Guy Wewe, Guy Wewe mande Vag Lavi chanje tenue vestimentaire li, pou ki rezon? Bon, pou m antre dirèkteman nan sijè sa, e m panse ke kòm direktè d'opinyon, e gen moun lè w ap pale, sa w ap di an ka fè gran enpak. E notaman a yon moun ki genyen yon kantite de moun k ap swiv li, ki rele tèt li, ou di mwens, e chwazi bay dè zopinyon sou dè moun. Tout sa w fè, tout sa w di nan vi an, gen dè repèkisyon pozitiv e dè repèkisyon negativ. M ka konprann ke Ayisyen tèlman pa renmen kilti yo, yo pa renmen sa yo ye kòm pèp, nenpòt kote yo rive, yo pwouve sa. Èske gen yon viza ameriken ta vle di ke ou tou chanje nasyonalite, ou tou chanje mantalite? Pou m antre dirèkteman nan sa, e m ap di sensèman, selon sa, jan Guy Wewe entèprete pawòl ke l di yo, pou mwen menm, m panse ke se malere kòm yon jèn ki byen edike kòm Guy Wewe, ki fini, alò, fini etid pa vle di ke ou byen edike, men ki gen yon nivo avanse, m kapab di, e pou pozisyon ke l jwe nan piblik ayisyen an, e m panse ke vini avèk yon tèl agiman pou w ta di ke depi w rantre isi, makèt lan deja chanje, donk fòk ou chanje tou, se malere. Lè w mande yon atis tankou Vag Lavi pou ke li chanje estil li, m panse ke opinyon an tèlman fèb, fason ke Guy Wewe itilize l lan, se tankou w ta kapab di Bob Marley kòm youn nan reggae star mondyal, m ta kapab di, aprè tout travay ke l fin fè Jamayik, de pwodiktè entènasyonal ta dekouvri Bob Marley, yo chwazi fè Bob Marley vin Ozetazini. Men avan tou, sa ki reprezante Bob Marley se dreadlocks lan. Li se yon rastafaryen. Donk, mizik li e dread lan se idantite l. Ou pa kapab mande Bob Marley paske l vini Ozetazini pou l chanje idantite l. Ou pa kapab mande l sa, paske se sa k idantifye l. L ap eksplike struggle li, difikilte de preferans, ke l ap andire. Ok? Se de menm M pral pran lòt egzanp kote pou m moutre w Guy Wewe, opinyon pa l lan trè fèb. M panse ke li pa t ap janm opine sou Davido kòm yon entènasyonal nijeryen pou fason ke l abiye lè l pral jwe sou stage. Èske se mwayen ekonomik Vag Lavi ki pèmèt Guy Wewe di l konsa? On ne sait pas. Sa se opinyon pa Guy Wewe. Èske n ta di egalman se paske Guy Vag Lavi soti nan yon zòn ki elwanye, li pa fòk li chanje stil li osito ke l vin Ozetazini? Èske egalman, pou n ta pran lòt egzanp, èske ou kab mande yon monk, yon moun ki konnen sa yon monk ye, ki soti nan peyi, pa egzanp, End, e tan dot peyi ki gen monk sa yo, lè l vin Ozetazini, èske yo mande l pou l chanje teni vestimantè li pou l ka adapte a sistèm nan? Non. Èske w ka ankò mande Dalai Lama, lè l vini Ozetazini, pou l mete yon vès sou li? Ou pa ka fè sa. Paske nan peyi sa yo, yo valorize kilti a. Yo valorize les valeurs nationales. Yo se moun ki konsève kilti yo, yo se moun ki bay valè a sa ke yo genyen lakay yo. Ayisyen depi l rive yon kote, li tou chèche adapte a kote l ye an, li bliye moun li ye an kote l soti an. Ou pa ka fè l konsa. Omwen, kòm Vag Lavi di, nou te Las Vegas ansanm, si w te gen yon kritik ou t ap pote a li, ou te kapab chwazi pandan ke n Las Vegas ansanm, ou fè l kritik lan, andeyò de mikwo an. Men pa paske pandansetan li Petèt nou pa konnen enpòtans kominikasyon, nou pa konnen enpòtans mo n ap itilize. Men chak grenn mo, li kab sèvi kòm yon arm destriktiv. E konsa tou l ka sèvi kòm yon arm pwodiktiv. Chwazi redwi yon jèn k ap fè efò nan yon tèl kapasite. Alò, se pa achte, m pa panse bagay pa ka achte yon mayo ou di mwens yon jean, yon pè tenis ki gen yon non ekstraòdinè. Yo pa peye n pou sa. Men m panse ke mande pou l chanje teni vestimantè li jis pou l adapte paske l vin Ozetazini, se vrèman raz. Autre chose, lè w mande pou l chanje l lan tou, ann fon bese mizik lan, e lè w mande pou l chanje l lan tou, gen plizyè bagay ke w fè. Pa egzanp, moun ki vann fil lan, s on travay ou retire nan men w jèn ayisyen. Moun ki vann twal la, s on lòt travay ou retire nan men yon jèn ayisyen. Bòs tayè ki koud li an, s on travay ou retire nan yon peyi ki pa gen djòb. Kote l voye l nan dray lan, mèt dray lan s on moun ke l ba l travay. Se di, opinyon ke w bay la sèlman ou gentan retire 4 moun nan travay. Eseye konprann enpak lè n di de bagay, ki enpak yo genyen, èske yo gen de enpak pozitif ki kapab ede kominote an, ou di mwens yo gen de enpak negatif. Mèsi a Emmanuel Arouba. Mèsi a Daphné Pierre. Maxon Guillaume. Antouka, m panse ke opinyon Guy Wewe te bay lan, li pa t yon bòn opinyon. Li pa t yon, alò m ka di misye te trè pay, trè fèb nan sa. E gen yon viza pou vin Ozetazini pa vle di ou dwe chanje kilti, ou dwe chanje tout ou menm. Dayè, yon viza se yon koutwazi ke peyi an fè w pou vin vizite. Yo te ka rejte l lè l al mande l lan, yo te ka, yo ba li l, se chans pa li. Men ou pa kab mande paske li rantre la, l ap pèfòme, donk ou gentan santi w satire de pèfòmans li. M ka konprann ke li anlè, men sa pa vle di paske li anlè a pou n ap grenpe l konsa, pou n ap eseye pran l lage l atè, voye l anlè san n pa atrap li, pou nou kite l tonbe. Li se yon jèn menm jan avèk nou tout. Chak moun gen plas yo. Si w apèn rive la, pa bliye klike sou abòne, peze ti klòch lan, peze tout. Lè sa w p ap rate anyen. Antouka, Guy Wewe, m ta swete ke ou resezi w nan sans sa, gen de kritik ke w ap fè, se de kritik destriktif ke yo ye. Ou pa ka ap detwi yon jèn konsa pou w ap mande pou l chanje l. M ka konprann ke si w ta mande li pou li amelyore pèfòmans li. Bon, gon lòt kòmantè Guy Wewe fè ke m twouve ki enpe biza. Dayè Vag Lavi se yon animatè. Sa k idantifye Vag Lavi se animasyon ke l ap fè yo. Lè w di madanm moun pa ka nan men w pou w ap fè foto kote w pral poste l, si l pa madanm ou, kote w pral poste l? An reyalite, sa k pa pou ou, se kache w kache l wi. Ou pa fè chèlbè ak bagay moun. Antouka, Vag Lavi, m swete w siksè e m swete ke tout bagay, bagay sa pa entimide w, li pa frase w. Ou gen talan, zanmi. E w fò. Pa koute moun, pa kite moun entimide w, pa koute moun k ap fè w fè bagay ke w pa t dwe fè. Rete trè vag, kòm vag lavi a. Kòm ou toujou di l, pa okipe moun ki gen kle a nan men w k ap ede w frape pòt ki fèmen an. Se ipokrit yo ye. Non pa m se The Believer JM. J pou Johnson, M pou Mir. Jis avan mwen se yon kwayan. Rele m The Believer JM.